Yeah, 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 mezanmi, sa k ap fèt, kouman nou ye, fanatik mwen yo? Nou konn sa l ye deja. Non an se Elias Renaldinho, non atis lan se Rafa Will, atis pa nou an, reyalizatè pa nou an. Yeah, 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 yeah. Jodi an m vin la pou m fè n konnen ke twazyèm bonm Wa Production an pral disponib trè byento la sou chanèl Wa Production Haïti an. Ret branche, ki se Trèt. Ret branche tande, fanatik mwen yo. E m ap tou di nou sa tou, pa bliye ban n grenn abòne pa w la, grenn like pa w la. E konsa w ka ede m zanmi m. E konsa w ka ede nou fè travay n ap fè a pi byen tou. Pataje videyo a pou nou mèt voye l. Egzile l, egzile l, egzile l byen lwen. Mèt egzile l. Yeah, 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 yeah. Wa Production Haïti. Pou yon sèl ti mo. Ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè. Ou pa ba yon goud. Tchek byen non. Pou yon senp ti jès. Pou yon senp ti bagay kapab fè yon zanmi trèt ou. E zanmi sa a kapab toujou ap ri anfas ou. Men dèyè do w, se gwo doulè. E lè l vin nan ka sa a, kapab gen gwo deblozay. Ebyen, ann swiv avè m Trèt Makiye. Abòne avèk chanèl la pou n pa rate tout dènye epizòd yo. Ou pa t konnen si m t ap ba w travay, se travay pi mal la m t ap ba ou. Sa m tande nan bouch ou la? Kiyès k ap pale bullshit la? Nèg. Yon sourit? Yon chat? Hein? Yon moun ki pase la? Hein gwo nèg la? Travay wi, m ap sot travay. Sa menm? An, travay w ap sot travay, ou abiye bèl konsa menm? Ki jan de travay menm? Ou gon kòb pou boule l. Sa frekan wi, mande se 50 kanadyen pèso. Ki nan bay pèso avèk moun? Dominique se nasyon mwen vin rache mwen menm sa pa de pèso men. Sa frekan papa men. Wè pwochèn fwa baz, pa bouto. Plas tèt misye yon pwochèn fwa men. Se frèm tou asiste bat bann nou. Wè jan m chòv lan la men, ou pa fanm ki chòv la. Abòne avèk chanèl la pou n pa rate tout dènye epizòd yo. Chawa! Chawa! Misye pa nan twalèt la. Misye pa ka pa sòti, misye pa sòti menm. Jan m wè misye ye la, m tande bri pye l, li genlè pral bat mwen. Chawa! Bad boy! Misye anndan wi, m tande l reponn. M al pou li. Bay pase nan tenten, bay kontinye la menm si reponn, m ap resere rele l ankò. Chawa! Chawa! Yeah man! Misye nan tenten l ap pase dèyè a pou li. Reponn ba pou Ah, men diri! E pwa! Ou lèd, ou sal, w ap fè m pase mizè, ou panse mwen k ap fè pase mizè? M ap tiye w. M pral moutre w bagay. bon bagay. M ka tire w. Sa ou deja pa la. Ou bon bagay. Mwen gade ou menm depi yo bat ou, ou plenyen bagay. Depi lè n ap pale de rèv, ou bon bagay. Vin di w kote w jwenn ak fanm sa. Sa nèg sa t ka fè a? Ou ka bezwen konnen nèg la lage m konsa. Oh oh. Men m avè w, kiyès ki pi gran chawa? M pi gran monchè. Oh, wa wè. Kote m te vin la? M gentan wè kote m vini. Ah, sa w fè a piti sa la? Non, piti sa fè li. Ban m di w bagay. Èske ou t ap ka konsa? Piti a m ap chache piti a dèyè a l ap pase nan tenten. M ap rele li, li kache. Li fè m fè lago. E bat m pral bat li la. Non, monchè, vyolans lan pa pral pran okenn kote. Lage piti a, monchè. Kite piti a. Non, monchè, fò piti sa ajenou. Fò mete l ajenou anvan. Non, ah. Ban m di w bagay. Èske si se ou menm, èske ou ta pase di misye konsa? Ki sa l fè la? Sa l fè m nan fè m fè lago pandan misye m pi gran. Men m poze l kesyon la, m mande menm avèk èske li pi gran. Èske se pa ou menm m t ap devoye figi l anba kalòt la? Yo ale mèt al lòt bò, mèt al lòt bò. Jije piti a pou sa menm. Yo menm. Kote m te vin la anpil menm. Yo, pase la non. Se pou m di w mwen menm. M pran nouvèl yo wi menm. Bon nouvèl menm. Tout deyò menm, se kesyon de sèl bagay k ap pale, k ap bat moun sou de tout katye a. Se kesyon depi piti pi rèd menm. Yo, fò jwe emosyon menm. Ou gentan gran frè, w gran frè nèg li menm. Nèg la pa, nèg la pa gran frè nèg la menm. Bon nèg la kanpe la wè m repete li m di nèg la di l pi gran pase m. Sa vle di. Premyèman menm, si w bezwen respè. Lanmou sa byen. Pa gen lanmou vre. Mesye, lanmou 100 pitye vre mesye. Pa fè bou kò la. Kounye a lanmou yon bandi li ye m tande lanmou 100 pitye. Yo chita non men. Oh. Oh pitit fè m yon bagay ki rele chawa li sanble ki li kou min. Oh. On fanm min. Kèt fanm nan, fanm nan vini, genlè madan chawa mawon se tèt li ap kale men wotè fanm nan. On foumi chawa ye devan fanm sa. Fanm nan bo m. Li bo chawa poutèt sa nèg la fache min. Oh e pa tout moun pou bo non. Ou vin la ou pa konn moun nan ap bol. E mwen pou bo. Oh. Sa misye di mi. Sa misye di w? Misye plase devan fanm lan min. Wi min. M anvi kriye. Oh pou sa w anvi kriye a min? Madanm nèg la pou li min li fè sa l vle min. Oh madanm nèg la pou li e ou menm ki pou degaje w kòm pi gran pou fè yon fanm tou min. Bon map bon fanm ni an. Map fèl kriye non sèl jou. Banm pi Paske pitit sa tèlman banm boujwèt, map dòmi anndanm non rèv ki vrèman bèl, ki vrèman bèl, yon fanm ki pral yon pitit sa vin levem nan dòmi. Sa pa renmen pitit sa fanm ou gentan fanm ou li gentan fò men wè si kòmsi papa l pa la la yo pa bal. M te gentan konnen mwen papa pitit sa mwen k manman l se si se lòt bò tout bagay sa yo. Bon bagay ou sipoze aprann li. Ou pi gran, vrèman, m te ka nan plas ou. Si ou pi gran, pi piti a, fò respekte misye byen, nan yon kondisyon misye ba nou ti respè. Yo men, m pa di w bagay. Sa men nou fò konsa men depi lontan, lontan, lontan. Mwen menm ka konprann. Mwen menm, konsa pou mwen menm, pandan mwen, m ap plenyen, m ap plenyen, m ap di pandan fanm nan di konsa, kòm mwen w ap domine a bagay sa yo, men. Al di ou bagay fanm nan di jodi a li woy misye touye pou li te renmen yo se ta pou misye se kout pwen menm nan figi menm kraze figi li menm. De tout fason menm m konprann tout sa w di la baz sa vrèman. Chawa! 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 Ye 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 ye! Ye ye ye! Pa renmen ti zanmi nèg la vin kote mwen. Ou wè sa e Chawa k ap fè w kriye non sèl jou paske l gentan pi piti pi piti pi piti pi rèd e sa tèt chaje. Tout bagay ki esansyèl la menm se degaje pou fè fanm paw zanmi. E fanm chawa m bezwen menm map fèl peye djòl li menm menm e mwen tap fè peye djòl ou tande. Enben nap wè. Se konsa w rete e li kap fè w peye djòl ou. Ok. Yo menm pandan map di sa tou menm. E kwè a frè m poste m anba a la menm. Yon bèl, yon bèl zanj kap pase zanmi. M di fanm lan bèl menm. Fanm lan nas. Fanm lan rèd amò menm. Pandan lap pase a menm, anpil menm. Pandan map plen tèt manzè menm. Kòman manzè ale menm? EDH e nan kèw li bay kouran lanmou sa menm, li pa bay li nan kè fanm nan, blakawout ki nan kè fanm nan menm. M pa konnen. Wè lè yon fanm sou lap dil bon pawòl. Li pa ta prale menm. Men sak pase menm. Yo m lage pyem wi mal panse pou m kraze tèt madan chawa. Ok sonje sonje m di w e degaje w pou fè fanm paw zanmi. Yo di sa m pral fè yon wòl mal jwe men m pral fè fanm nan pran kòb nan men chawa. Nou pral fè la menm, wa prale? M prale. Sa w gen la menm? Yon ti fanm m pral poste la piti. M renmen ti fanm sa. Vre? Si m te konn sa, m t ap bo sou li anvan wi. A manti, ou wè tèt ou genlè sòs. Madanm mwen wap di w. Sòs. Cheve blan la, sa w vle fè la? Kote mwen vini? Tout m te di w nan fè yo. Mwen pa ale sa menm. Se di m vini, m poko pale avè w menm non menm. Bon, kot sa la? Ah, sa mwen konnen bagay doktè, enfimyè sa la la pran nan men, l al fè yon de twa mwa yon kote yo voye l la. M pa konn si l ale jodi a. Wi men. Sa bon anpil papa. M te kontan pou li men. Kounye a mwen avèk Chawa k ap degaje m la menm. M panse ou menm ak Chawa menm sipoze boule byen papa. Sa men, sa m se wè kòman m te tande w pale depi piti. Sa genlè pi mali men sa. Sa fè mal. Men si wè sa fanm lan e lan ou, l ap pran kòb pou l pote ba Chawa. Tèlman fanm sa pral fè m gras, li bòk m pral sanble frè. Piti sa pran sou li wi zanmi. M lage, m lage papa. Si wè piti sa ka bon sou gwosè fanm sa zanmi. Mesye, pou nèg la degaje l pou l fè yon fanm tou, kounye a nèg la men espwa l sou fanm piti an mesye. Piti an gentan met tòk mesye. Fanm nan gentan damou piti an menn. Eh, fanm nan gentan renmen piti an menn. Kounye a la ou met espwa sou fanm piti an. Eh, sa rele parese. Eh, parese nan fanm. Eh, piti an gentan degaje l menn. Degaje w fè fanm paw menn. Piti an gentan fè m nève la papa. Tou ale yo papa. Kiyès? Angel. Antre non. Bonswa. Bonswa. Oh, leve tann dat m pa wè w. A ou konnen pitit m la m poze. Chita non pitit. Leve tann dat m pa wè w. A ou konnen pitit. Pa gen tan. Pa gen tan sa w ye menm. A. Anyen serye. Ou te jwenn travay ou t ap chache a pitit? A m jwenn li pitit, ou konnen m ap degaje m e ou menm? A, on kote travay la ye pi dous li vin pi dous wi. Sa k regle, kòman mennaj ou ye? A, m pa gen mennaj non, m pa gen tan pou bagay sa yo tou. E ou menm, kòman mennaj ou ye? A, yo la wi, y ap gade. Kòman yo la y ap gade a? M sanble gen adrès la menm. Se yon ti bagay Chawa te fè m. M bezwen misye. Misye li banm adrès la, m fè yon jan kanmenm m debouye m vin la pou kò m. Pa egare mesye. Ey yo! M te tou bezwen w lakay madanm mwen avè m nan. Ban m tou ale non. Ebyen, tann mwen la, m pral chanje rad. Frè pam. Vini men. Vini ti fè travay la. Sa bon pi, se mwen tounen nan travay. Travay la, yo mafya. Konnen m pa se nan mafya. Bon, m Mete a m ap sòti men. M ti rad sa yo sou mwen deja. Aprè rad sa yo sou mwen. Ok men. Twòp te kòm la m pati la men. Ba sa ou vle menm. Dat sa mesye, kot misye? Misye yon rad lal chanje sou li mesye pou misye pran tout tan sa. Cha dat sa kote w la? Men ap vini! Nan non, ki bò n ap rive? Pale non kolòn. N ap rive wi. Ah, ou konnen li la l ap fè efò. E manman w? Mwen ap byen la non. Ou konnen. Humm, sa w regle nan lavi sa la menm? Ah, anyen menm m pa regle pitit ou konnen. Pri bagay yo k ap moute. Humm, pa pede sòti non, wè kijan peyi a ye. Pitit o, lakay mwen m rete. Depi m annik sot travay, m ret nan telefòn lakay mwen. Kòm ou di m ou gen mennaj, piga w al nan plede pran plezi aprè sa pran move bagay pase non. Ou konnen, nou jere sa. Ebyen ok, m pa p rete non ou konnen. Mwen konn peyi a pa bon, pa ret deyò ta non konnen. Ebyen ok. Ebyen ok cheri. Ebyen m ale wi. Dakò. Salye pou mwen. Ok ou menm tou. Dakò. M ale yon lòt fwa. Ebyen ok, pa ret deyò non madanm. Dakò cheri. M tande pòt la ap frape, m panse e Chara wi. Depi maten m te di l ap vin kote m. Men ki fanm nan tou pre a la, lè w pa ka mache pye w gentan fè mal konsa gason vre monchè. Kay fanm nan la wi menn. Kisa w pral fè a fanm sa menm? Abòne avèk chanèl la poun pa rate tout dènye epizòd yo.